Salut tout moun! N ap di w mèsi dèske ou chwazi vin la sou chanèl SKPN nan. N ap di mèsi a chak grenn nan nou. Ou wè, ou menm menm. Nou di w mèsi. E n ap di w pa bliye abone epi klike sou ti klòch la pou w ka resevwa tout enfòmasyon. Ey guys sak pase bif la pa lòt ke Fantom avèk Dimitri haha gen bagay enben banm di w Dimitri ki panse di nèg sa yo frekan twòp papa se pa mwen ki pral chache pale sou afè yo nou bezwen yo karèl mwen. E byen rapid Fantom reponn depi w pa ti sousou yo di w frekan gran ret gran bon ret bon medyòk ret medyòk kokorat ret kokorat tchoul ret tchoul valè ak karaktè yon moun pa vann nan mache. Donk pa fè ni 1, ni 2, ni 3. Li reponn, Mwen pap bif ankò. Sajès Bondye di m piga m bif pou radòt ankò. Fokis sou kote m prale a. Piga m pran distraksyon ke Satan ap voye sou mwen. Depi yon moun bezwen bif mwen, al poze kandida pou prezidan oswa premye minis. Si w pa ka rive, al bif yon lòt. Oswa joure pou kò w. A, pou deklarasyon sa a, Fantom mande anraje. Li fè yon live. Wè m pa konn pale tande. Pa vle pale. Men pa kont, wè Dimitri menm. Dimitri tankou yon ti salopri kap vin radote, ti milat kaka ou fucking pati ou vòlè peyi a epi ou pati wal vin mawon, si w te dwat konsa lè yo te fè a yo te yo te entèpele w devan la jistis ou ta prale si w te dwat ou paka di rapè frekan wi nou frekan paske nou pa vòlè nou pa kraze peyi kounya la e mami m ta renmen yo te mete ayiti m ta renmen ye wi men nèg chyen sa yo enpeche m viv ayiti paske yo gon sèk malpwòpte yo fè ki enpeche moun konn valè moun. Ki enpeche moun konn lòt moun. Mwen menm m respekte tout moun tout tan w respekte m. Men depi w wè depi w pale de rapè, rap, m ap voye w anlè. Poukisa w te bat bravo pou mwen? Depi yo ba w yon atis sou Fantom pa pa bon, ou bezwen vin parèt tèt pou Fantom. Fantom pa bezwen nan Sogener. M pa bezwen Sogener. Sa m fè Sogener? M pa bezwen Sogener kòm sponsò. M bezwen tout lòt sponsò men sof Sogener. M pa bezwen paryaj pa m, m pa bezwen sa yo. Pase m gon ling. M pa gon ling achtab. M gon ling tanperaman. Nou masisi. Kounye a n ap vin pale de rapè. M pa janm wè w te ouvè bèk ou pou pale de. Dimitri pa t janm ouvè bèk li pou l pale de konpa, de rasin, de whatever sa l ye. Se sa. Nou salòp. Nou la pou n kritike, pou n detwi. Men nou pa bat bravo. Ou di Fantom pwouve ke se challenge ki fèt. Kolangyèt manman w Dimitri. M pa konn vòlè avè w. Sa e pa pou al pale al malpwòpte parèy ou ki konn vin achte moun dò w. Mande m konbyen fwa m konn vin achte moun dò w. Chita vòlè kòb moun, bay blakawout, fè kaka, fè konplo avèk leta, met moun sou pouvwa. M pa nan kaka sa yo mwen menm. E sèl bagay m pa ladan. Ou wè jodi a m resi pale, hèn yo ap wonje m anndan kè m lontan. Topiyèt wè. E li nwè. Men lè Fantom te kraze rekò pandan pa gen okenn tandans Ayiti k ap janm fè sa m fè. Nou pa bat men pou yo. Nou pa bat men pou sa. Nou di l renmen challenge. Men lè Topiyèt se yon bagay ki pa t twò dwat paske m pa t akonpanye l. Nou te konn èske yo te akonpanye l ladan l? Lè m te rele nou pou sponsor, nou pa t nou bliye sa n te di? Sitou pou Fantom nan, rap kreyòl nou pa ladan l. Nou pa ladan l. Kounye a pou n ap vin pale de rap kreyòl, rapè yo frekan wi, nou frekan but nou pa vòlè. Men wi guys, yèt la gen anpil bagay, e chyenma la plen bagay kap pase ladan. Enben Dimitri fò pat pran anpil tan non poul te fon live tou. Li te reponn Fantom. Mèsi. Si w ka di m nan kisa l mete pou mwen an, m pa konnen. Kòm misye fache, m pa konn poukisa. Paske m te bat bravo pou show l la, men misye di mwen di l se yon challenge ki fè l bat bravo. Si w nèg fache pou sa, monchè, ou wè se yon nèg ki gen lòt pwoblèm. M bat bravo pou ou, men m di w se paske yo challenge ou ke w te deplwaye pou bay nivo show sa. Donk, lè m di Lionel Messi, se paske Cristiano Ronaldo bay 2 gòl nan lòt match la ki fè Messi fè yon gwo match konsa. Donk m pale Messi mal pou sa? Ah mesye, monchè, nou wè m pral vin reponn yon bagay konsa? Paske m bat bravo pou yon nèg, mwen di misye challenge lan fè misye pèfòm, challenge lan fè misye montre nivo l, challenge lan fè misye montre jan l fò, epi misye fache pou sa. Misye se yon timoun wi. M pa ka, m pa pral reponn bagay konsa. M se yon nèg ki entelijan, m t al lekòl. Se yon lòt bagay k ap regle, m p ap antre ladan l. M gen anpil sajès. Antouka, ankò yon fwa. Misye te fon gwo bagay, m te bat bravo pou li, misye te fon bèl bagay, men se paske yo t anmède misye anpil ki fè misye te mete nivo ke l te dwe mete a pou l rive kote l ye a. Gwo nivo. Men pa gen anyen nan sa mesye, m pa di anyen de mal premyèman. Dezyèmman, mwen te. pale, mwen te di ke m p ap pale nan dosye Rock Fam nan paske rapè se moun ki frekan, talè a vin joure m. Efektivman, m pa pale de li, yo vin joure m kanmenm. Donk, tout sa m te di yo te vre. Donk, de toutes les façons, se peu de chose. E m p ap reponn, m pa pral fè menm jan avè l, m deside chanje. M p ap reponn moun k ap eseye pwovoke m, ni vin joure m sou lòt bagay ki pa menm gen rapò avèk bagay la. Vin joure m sou yon seri de lòt bagay ki pa fè okenn sans, kòm si m ta di w de lòt bagay. Ou panse pou fè kisa? M pa yon rapè, m pa nan rap, m pa nan trap. Sèl bagay, misye fè yon erè. M fè plis ke 15 an m sipòte rap kreyòl an Ayiti. M sipòte Barikad nan 15 an. 15 an, m sipòte Rock Fam pandan trè lontan tou. E m sipòte Barikad menm plis. Se manadjè Barikad ki toujou vin wè m lè l bezwen sponsor. Se a manadjè a m toujou di l, se pa avèk misye pèsonèlman. Donk lè misye di sa l ap di yo ke l pa bezwen, l pa bezwen anyen, monchè, bon. Brèf, de toutes les façons, se yon lòt bagay ki t ap regle. E se pa grav. Mwen menm mwen fokis. Mwen, m fokis. Antouka, ou pa konn kote bif sa ap fini. Sèlman, nou tout ap la, n ap swiv. Epi Fantom nan yon live li t ap fè avèk Gandhi, Gandhi te poze l kesyon pou l bay 11 rapè l panse k ka reprezante Ayiti nan le monde entier. Enben Fantom te reponn konsa. Pou fon 11 pou al reprezante Ayiti, ki 11, kiyès ou ta met nan 11 la? Te m rete m ekri yo, Honda. Honda Gadyen, Katafal, Katafal, Dòk Fila, Mistè, F-Neo, Jimmy, Top Tchouko, Top Tchouko. Top Tchouko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. B.O.P. 9. M gentan ba w 9 jwè la. Wi. Sa vle di mwen 2 atakan. Fantom Wendy. Eben si w bezwen plis zen, e la pou rete wi nan SKP News. Abone. Epi n ap prezante yon jèn atis ki se yon atis ki rele Fadji. Se yon mizik kretyen. Paske w konnen Bondye ap veye sou nou tout. Fòk nou remèsye li. Enben ann tande l. M te nan tenèb ou mete m nan limyè. M pa pè sou ou paske w se Senyè m. Yo mèt ban m richès m pap janm boukante w. Nan pye w mwen met ajnou fè m byen bò kote w. Ou se Jewova, ou gen tout pouvwa. Mwen pap kite wòch pale nan plas mwen. Nan ou m gen lafwa, e m ap ba w glwa. Pa kite sa. Enben guys si w renmen mizik lan map kite kòdone atis la nan deskripsyon video a pou nou. Epi pa bliye abone. Gang!